Kouman nou viv? A ben, nou viv tankou fi ak gason. An m vin wè w, w ap frape m. M yon konpè polis m pa rap la, men ou konnen. E a mon Dieu, pa te konn presize. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Korije la, li pa bezwen bezwen. Wi, wi. Di m sa w ap di. M pa wè l. Ah, ok. Di ba yo di deyò a. Di m sa w ap di m nan non, konpè polis. Ba yo di deyò a. Ba yo di. Wi. M konnen yo di, wi, men w konnen. Ey, bouch frekan. Di sa w ap di la, se depi maten nan lari, se kay la, la antre, wè son ti pen m oblije fè kite pou li. Li pral chanje l, fò l benyen, fin pale sa. Pen an bon. Se vre Bondye. Se vre Jezi. Gade w, nèg di se vre, se vre Satan menm e pa menm non. Nou pa fè youn menm non. E kouman w fè? Wi. Jan m fè? Wi, lè m vle m fè konsa, dèfwa m fè konsa. Sa yo di bò kote mwen. Sa yo di anpil, anpil, anpil. Yo di fò travay, wi, konpè polis. Lavi a pa gen dan k ap griyen non. Se travay pou bay. Anben, anben. Konpè polis, manje rakòdò. Manje rakòdò, konpè polis. Sa yo pa bon menm non menm. M konnen yo pa bon. Yo pa bon, yo pa bon vre non. M konnen yo pa bon, konpè polis. Sa bon. Anben, pòv ki gen gwo lide, se pòv ou gen. Ki di e pa moun di a 40 ans pou yo renmen. Yo pa respekte papa menm. Eh, ban m di w. Lè n ap pale, n ap di, pa vin di sa 40 ans pou yo. M pa renmen sa n ap di a non. Tan pou nou renmen a 40 ans, nan ki tan n ap viv la? Eh, papi m a ki laj li te renmen a 40 ans? Wi, a 40 ans. A 40 ans. Papa m granmoun, ou pa konn a ki laj li te renmen. Eh, papa m granmoun, fè sa l vle. Wè di w yon bagay, tout sa w ap di a, grandi w ap grandi tou. Èske sa 40 ans w pral renmen? Kòman? Sa di pou mwen konn sa w di a m te devan kou dèyè. Menaj ou, kòm se sista m ou ye. M ap pran, m pa t ap montre m yon vye nèg lèd. W ap pran vye cheri. Ka sa, depi m wè sèl, depi m wè sèl moun. Epi se li sa pa m ap di nou ki pou kite a? Mande Seyè padon, papa m mèt te fè sa l vle. Tiye m, rache m, ban m kach. Wow. Kounya, ou ki t ap bay ti chinwa ka. Kòman li te e pitit? Ok, ban m poze yon kesyon, kòman nèg ou a rele? Kòman li rele? Papi Ka. Ban m non, ba Oh, el di pa li rele Papi Ka. Oh. Ba non, kounya ou manman fon pitit rele Papi Ka. Menaj li pa l, mari pa l, li ba l ti chinwa. Papa m di a 40 ans pou ki laj ou gen la? Hey! Wouy! Bay 40 ans sa la toujou. Fanm tankou m ka tann 40 ans pou mwen. Men cheri, yon fi tankou m, ou mèt gade m byen pou wè cheri. Gade m byen pou wè. Wi, men mwen gade m byen pou wè cheri. Ou mèt te gade m byen pou wè. Sa 40 ans m pa Sa m bezwen nan ou nan la, ba lè sa pou sa ba m de sa 40 ans pou. Cheri la gade pita la cheri. Nou pa respekte. Tounen kriz ou twò sezi. Men se pou Cheri fè ti rankont sa avè frè m. Ay mwen m Papi Ka. Ban m di Gade, wè Papi Ka cheri. Depi nan mache sèlman cheri, ou deja wè se yon moun. Epi depi m rayi sèlman m satisfè. Wè besti m pral montre m besto. Lè m rive m ap kontan, m ap kontan wè frè m. M te anvi wè frè m anpil. Lè m rive m wè ti besto sa cheri. Waw, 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 yo fache la, yo fache. Sa m menm ba di sa, nou pa respekte papa. Nan, y ap ba w kòb, ou konnen y ap peye yo. Papi Ka pa gen sa nan li non. Kòb pou achte bagay. Ou gran depansè ye wi menn. Papi Ka tèlman gran depansè, depi w wè l sèlman w ap kontan wè gran frè w. Gran frè m bò kote. Papa m te fè pitit gason, lè fin di m gen gran frè. Oh, Suzy sa w pa renmen m cheri. Paske w pa renmen m ki fè w di sa. E paske m pa renmen w. Papa m pa gen pitit gason ap vin di m frè m. Ok, ban m di w yon, ban m poze w yon kesyon. Èske w panse yon jèn fi tankou m, ou mèt gade m byen klè, si m pa tann 40 an pou m renmen w cheri? Ou ka tann li byen. Ban m di w, papi m fè 4 pitit fi. Me premye, me dezyèm, me dezyèm, me twazyèm. Ban m di w. Papi m fè 4 pitit fi, epi pou ta wè li menm pi l poko renmen. Se a 40 an yo renmen. Lè yo renmen a 40 an, e mwen a ki laj mwen renmen? M ap renmen a 40 an. A 70 Ou pa renmen a 40 an? Kòm m pa tann 40 an. Ki bagay 40, 40, 40 an sa m pa konprann non. Papi m pa t panse si te konsa non. Epi fò Nou te fò. Nou pa bezwen fè non, m pral di Gade, papi ka ap jere w, ou pa fè sa. Yo bon sa. Hey, hey! Wè nou mèt te fè sa nou vle. Tiye m, rache m, ban m papi kach. Se pa m ou ye. Zanmi, m konnen nou zanmi, men jodi a li menm nan m bezwen. Ban m di w, Wè, se nou k ap kraze peyi a konsa. N ap kraze, mwen menm. Gen anpil moun mwen k ap fè vye aksyon. Nou byen, nou pa ba yo. Se vwazen nan moun ye. Fò w pataje a moun. Fò w bay moun. Bondye dakò nan sa wi. Konpè polis, an palan de. M pa konpè w. M pa fout konpè w. Konpè polis, gade. Bon, bon zong non. Konpè polis, m te ba w zong deja, ou pa t pran. Sa bon. Men konpè polis. Menm sa pa pou yon fomi non. Gade, m pa wè ti medam m yo. Ti medam yo soti e pa poulè m pa wè yo. Kè m pa kontan. E pa m wè yo anba nan festival. Nan festival. E pa konsa. Cheri a pa mal pou gouvènè deja. Li pa mal pou gouvènè deja. Kounye a se sa nou fè. Kounye a se sa nou fè. Cheri kalme w, kalme w. Non, non, cheri pa mouri. Gade pou wè si wè papi ka la pou m pa jere w tande. Gade sou èl vin di nou sa. M ap jere nou tande medam mwen yo. Gade bèl ti sè m yo mesye. Banm di w sista, piga medam yo di papi nou sa wi. M tèlman renmen ti gason an men m pap baw manti an verite m ap dòmi sèl papika m ap reve cheri. Jan w konn ap pale m di w renmen l, ou damou l, kwè li renmen w konsa tou. Atche li renmen m, li pap twonpe m. E vre? Li pap twonpe m. Anben m trè kontan. Gad, ou wè lè w ban m manje a eswa, m pa ka manje a. Poukisa w konnen m pa ka manje? M vin ap kalkile, m pase jounen an m pa wè l. Sa di bon, kè bouche, kè w vin bouche, w pa ka manje. Gade nou, wè rankont sa n ap fè jodi a la. Fò ta di se syèl la ki kontakte m. Waw, m trè kontan sa ap fè. Wè lè m prale, m ap wè fon ti mache konsa. Yes! Wè, medam yo te mèt di papi nou sa, yo te mèt touye nou, te mèt bat nou pou nou pa Fon ti mache, fon ti mache, gade, ban m pran de konsa. Waw, lè w wè konsa, kèk la. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde part en couille. Oh, gade w mò.